mesye yo la menm yo pa vin nan baz la la jodi a mesye? Oh, epi gen yon bèl match k ap jwe la mesye, m panse nèg yo t ap vini la, n deplwaye nan match la an kolòn men nèg yo pa demare menn. Lè nèg yo fin bay nèg la jouda menn, nèg yo fè nèg la panse m a madanm li menn. Depi lè sa baz la prèske kraze nan men nou menn. Nèg isit! Si m tande yo di yo nèg Ayiti tripotay, e pa devan nèg isit. Isit pa gen tripotay pase an. Mwen fon ti lè la depi m pa wè nèg, m lage mwen, m pap pede ret poste la non. Poste la la. Tchas mwen m gen m mal fè la bagay sa yo. Oh! Gen, ah nou kraze baz monchè. Ah, konnen. Nou pa sipoze nan baz menm monchè, ou bay baz bèl vag menn. Sa k genyen menm papa? M pa menm la menm, m ap pi piti, m ap gade w k ap fè gwo nèg menn. Ki bò sa papa, n ap rele aprè kò a menn. Bon m pa al nan gym nan menm non menn. Ah, konnen depi lè pawòl la te fin pale a, mwen m pa janmen nan bagay sa yo tou non. Baz, m toujou di w sa menn, pa okipe nèg yo k ap pale. Eh ok, pou jan nou alèz, èske jodi a nou alèz? Non, si te pou alèz, n alèz lontan. Pandan nèg yo te di sa, e pa yon bagay m pran met nan tèt mwen non baz. M pa fin mete li nan tèt mwen. Pero, ou se nèg m fè anpil konfyans, mwen te kwè si m ta gen yon pwoblèm m t ap soti, si m t ap chwazi yon nèg m te ka kite lakay mwen e ou menm li t ap ye. Vwala baz la menn. Paske w fè m konfyans menn. Paske m fè w, nou zanmi lontan, m pa kwè nan moman sa ou ka panse fè yon bagay konsa menn. Nèg yo te di se pa yon bagay m te bay anpil enpòtans ditou. Ou konnen nèg sa yo menm pafwa. Ayisyen se konsa yo ye frè m, e radote yo ye menn, ranste menn. Pale tout tenten anndan yo. Depi yo wè de nèg zanmi yo bezwen fè yon fason pou kraze zanmitay la, yo met pawòl baz. Mwen lè wè lè m tande pawòl la menn, m te yon ti san poste m pa vin la menn, paske m di konsa, ah ou ka met nan tèt ou e vre, m te fè yon bagay konsa. Non, m pa t janm M pa t janm fè yon bagay konsa baz. Pale, men ou konn nèg sa yo nèg ki toujou renmen bay blag menn. M pa t fin mete nan tèt mwen non menn. Mwen p janm ka fè yon bagay konsa e kolòn pa mouye frè m jiskobou ye monchè. M pa ka fè yon bagay konsa monchè. Aprè sa kot telefòn ou menn, telefòn mwen gen pwoblèm menn, m ta ba madanm mwen. Telefòn mwen la wi menn. Ah mwen gen iPhone nan menn, metel poze menn, sa la. On minit ou bezwen? On minit m bezwen, m bezwen ba madanm mwen. M toujou gen kat sou telefòn mwen menn, banm ba ou l, bon bagay menn, tout istwa. Mèt istwa. Wap jwenn, wap jwenn minit. Kanpe. Se pa w pa pale a baz. Sa k pase patnè? Ou pa konn sa k pase a? M pa ka konnen monchè, bon m mande w mande m on minit m ba ou l baz. M mande w on minit pou m rele madanm an. M te kwè w di pou m fè w konfyans ou pa k madanm an. M nik mete nimewo a la, li make fanm li sou. Ban mwen, ban mwen byen baz. Ou genlè pa wè sa w di byen. M pa wè byen sa sa ye, sa e pa nimewo madanm an. Baz se pa sa w wè.